Pou sa m wè k ap pase sou entènèt la, si m te gason, m pa t ap janm bay fanm lajan m. Sitou si m t ap viv Etazini oubyen fi a ta Sendomeng oubyen Ayiti. M pa t ap janm, fi sa yo pa t ap janm jwenn lajan m. Pou pi piti m te ka fè w kado yon 50 dola. Men swadizan peye kay, peye kay pou ou, chak mwa fè transfè, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. M t ap fè sa pou ou lè ke m ta menm kote ansanm avè w. Paske gon seri de medam deyò a, se lajan sèlman yo bezwen, men yo pa bezwen relasyon. Depi w wè yo fin dechèpiye w, yo fini avè w, e gade w gade w wè ou nan yon live epi tou ou wè moun sa rele l ap chache yon moun. Pandansetan, moun sa gen yon moun nan vi l k ap peye kay pou li chak mwa, k ap fè transfè pou li chak mwa, menm 3 fwa, 4 fwa pa mwa menm moun sa ap fè transfè pou li. Men medam, fò nou gen sa k rele konsyans. Mesye yo pa egare. Nou pran mesye yo pou yo egare. Mesye yo bezwen relasyon, men medam yo pa bezwen relasyon. Mesye yo, sispann! Kale je nou, pase medam yo e lajan nou yo bezwen. Yo pa bezwen relasyon vrèman. Nou konprann?